Opozisyon an al nan dyab pou Jovenel Moïse. Hey, aprè fin menase pou yo kraze brize a, e y al chache yon fòs, y al chache yon fòs, tankou nan videyo nou pral gade la, yon fòs mistik. Ba, moun yo, yo di konsa, pouvwa sa li twò dous, e lari a p ap sifi, boule kawotchou p ap sifi. Kounya la, se ale nan dyab pou Jojo. Jojo, moun yo ap vini sou an mistik. Ann tande bway yo. E m ap fè nou sonje ke ti bway sa ki la, se mesye Danton Léger, se youn nan ansyen komisè gouvèneman sou Privert. Se te moun ki t ap atake ansyen gouvènman Michel Martelly a. E n ap fè w sonje ke se te misye ki te lanse manda damne pou Laurent Lamothe, pou Wilson Laleau, pou Michel Martelly. Li te lanse manda damne pou tout moun sa yo nèt lè li te sou gouvènman Privert la. Enben, jan nou wè la, li di konsa, nou pral tande sa l di a, pase nou pou n ka tande byen. Ann tande byen. Pou bawon kapab presipite depa enjenyè a le pli vit ke posib. Yo mande mesye a pale a, m pa konn kiyès la, paske je suis un chrétien. Yo mande mesye a pou di depa enjenyè a. Kiyès ki enjenyè a? Enben, je crois que mesye Jovenel Moïse, voilà. Février 2021, se dat sa konstitisyon an di pou Jovenel Moïse kite pouvwa a. Men nou rann nou kont pou jan misye kòmanse ap manje moun la, si n kite misye tann 7 fevriye 2021, misye ap fin manje tout moun nan peyi a. Ebyen se poutèt sa, Molirèg jounen jodi an, ebyen devan bawon, nan lakou simityè Leyogàn, e tout lòt moun ki te gentan vin deja yo, ki te gentan vin wè bawon deja nou di yo mèsi felisitasyon, men bawon, fè m di w nou gen yon lòt plan B wi. Nou konnen w ap voye misye ale pou nou avan 7 fevriye 2021, men si tout fwa gen yon ti reta tou piti, Nou menm Molirèg ki detèmine, nou menm ki ede de sektè demokratik e popilè, nou menm ki ede tou de KADOA, Kolektif Ansyen Depite, ebyen de lopozisyon, nou menm ki ede e asiste tou pa tout fòs demokratik ki genyen nan peyi a e nan dyaspora a, ebyen nou di ke si bawon ou pa voye misye ale pou nou nan jou k ap vini yo, nan 8 jou, nou pa gen chwa. Nou pral oblije kounye a reyini tout pastè yo, n ap reyini pè yo. N ap oblije voye misye a? Ale! Men bawon nou kwè w ap gentan voye misye ale byen a? Ale! Si ta gen yon ti reta, tout pastè, tout pè, nou tout pral reyini nan jèn de priyè pou nou voye Jovenel Moïse a? Ale! Nou di mèsi a tout laprès ki la, près pale, ekrit, televize, ki te gentan, ebyen la depi vè zòn 11 è edmi, ki te gentan filme e fè entèvyou avèk premye gwoup moun ki te la yo. Nou di yo mèsi pou sa, e nou di yo mèsi pou pasyans yo, di fèt ke yo rete tann lòt gwoup sa a, men fè n di w a 3 zè aprè midi an la, bagay la pral pi rèd, sa m pa t vle li t pral rive, paske gon bann gangan, yon bann manbo yo di yo pral met bann sanpwèl yo deyò, 3 zè, genlè se tout nan nwit bawon y ap nan mouda w la jodi a pou yo chofe w, pou nou voye enjenyè a a! Enjenyè a a! Ale w prale! Ale w prale! Ale w prale! Se pi bon! Ale w prale! Se pi bon! Ale w prale! Se pi bon! Ale w prale! Avèk bawon, pou bawon. Èske n tande mesye? Bon, èske n tande pawòl? Kounye a la, se moun sa yo ki bezwen ale kondwi peyi a. Ban m di se de erè li fè a. On moun ou pa genyen dwa pou ap menase dyab. Se gwo erè misye fè la, l al menase dyab la, li di si l pa voye Jovenel ale, yo pa la pastè. Bon, si Bondye ki wè ou sot nan dyab, hein, pou di konsa, si kounye a ou pral vin kot Bondye pou voye, paske ou t al nan dyab anvan, kòm dyab la pa fè anyen, ou vin kote l pou voye Jovenel ale. Non, èske nou wè nivo de entèlektyèl? Ki m di bagay sa ankò? Est-ce que vous voyez le niveau intellectuel de ces gens qui veulent diriger le pays? Est-ce que vous voyez? Epi, yo vini ak tout ti pankat yo. Kòmsi kwa k devan yo a gen je. Yo vini ak ti pankat yo, yo kanpe devan kwa a, epi yo di kwa, lisez, lisez les pancartes que nous avons apportées devant toi pour. Bon, kiyès ki di yo bawon konn li kreyòl? Yo pa pale kreyòl, men moun sa yo anglè yo pale, ou pa wè se Amerika yo fè rich. Se moun sa yo, dyab pa pale kreyòl. Se anglè yo pale. Yo pale espanyòl. Yo pale, ki lang yo pale ankò? Yo pale arab. Se arab ki gen gwo peyi ki rich. Ou pa wè tout tan n ap vin la, n ap mande pouvwa, n mande lajan, nou toujou pòv. Nou toujou pòv e san pouvwa. Poukisa lè lòt peyi yo, yo toujou rich? Se ke moun y ap priye a, moun nou al kote a, yo pa pale kreyòl. Vwala, yo pa pale kreyòl. Sèl lang yo pale, se anglè. So, m poko janm tande n ap pale anglè la pou moun n ap priye a konprann sa n ap di a. Bon, e sa se kòmantè pa m, frè e sè. Sa se kòmantè pa m. E, nòmalman, chak moun gen libète relijyez yo, ka chwazi ale nan simityè oubyen gen moun ki chwazi ale legliz. Chak moun se libète sa ki genyen pou moun fè chwa l. Men, imajine w avèk tout deklarasyon sa ke mesye sa fè a, imajine w yon moun konsa ta prezidan Ayiti, èske l t ap genyen, èske l t ap genyen tout entèlektyèl nan tèt li pou l ka dirije yon peyi difisil tankou Ayiti? Èske n tande, bon, èske n bezwen play pou nou ankò? Mwen pral play li pou nou ankò la, pou nou menm kapab tande l byen, epi m p ap entèwonp li, epi m ap kite nou tande l san koupe. Ann tande l ankò. Kapab presipite depa enjenyè a le pli vit ke posib. 7 fevriye 2021, se dat sa konstitisyon an di pou Jovenel Moïse kite pouvwa a. Men nou rann nou kont pou jan misye kòmanse ap manje moun la, si n kite misye tann 7 fevriye 2021, misye ap fin manje tout moun nan peyi a. Ebyen se poutèt sa, Molirèg jounen jodi an, ebyen devan bawon, nan lakou simityè Leyogàn, e tout lòt moun ki te gentan vin deja yo, ki te gentan vin wè bawon deja nou di yo mèsi felisitasyon. Men bawon, fè m di w nou gen yon lòt plan B wi. Nou konnen w ap voye misye ale pou nou avan 7 fevriye 2021. Men, si tout fwa gen yon ti reta tou piti, nou menm Molirèg ki detèmine, nou menm ki ede de sektè demokratik e popilè, nou menm ki ede tou de Kadowa, kolektif ansyen depite, ebyen de lopozisyon, nou menm ki ede e asiste tou pa tout fòs demokratik ki genyen nan peyi a e nan dyaspora a, ebyen nou di ke si bawon ou pa voye misye ale pou nou nan jou k ap vini yo, nan 8 jou, nou pa gen chwa, nou pral oblije kounye a reyini tout pastè yo, n ap reyini pè yo. Bawon. N ap oblije voye misye ale. E bawon nou kwè w ap gentan voye misye ale byen a. Si ta gen yon ti reta, tout pastè, tout pè, nou tout pral reyini nan jèn de priyè pou nou voye Jovenel Moïse ale. Nou di mèsi a tout laprès ki la, près pale, ekri, televize, ki te gentan ebyen la depi vè zòn 11 è edmi, ki te gentan filme e fè entèvyou avèk premye gwoup moun ki te la yo. Nou di yo mèsi pou sa e nou di yo mèsi pou pasyans yo du fèt ke yo rete tann lòt gwoup sa. Men fè n di w a 3 zè aprè midi an la, bagay la pral pi rèd, sa m pa t vle li t pral rive, paske gen yon bann gangan, yon bann manbo yo di yo pral met bann sanpwèl yo deyò, 3 zè, genlè se tout nan nwit bawon y ap nan mouda w la jodi a pou yo chofe w, pou nou voye enjenyè a ale! Enjenyè a ale! Ale w prale! Ale w prale, ale w prale, ale w prale, ale w prale, ale w prale. Avèk bawon, pou bawon kapab presipite. Bon, sèl bagay ou k rete la, abone w, lese yon kòmantè, pataje l. Merci et à la prochaine.